Ok, hello everyone. Yon lòt fwa ankò, salut tout moun, bonjou, bonswa, kote kote nou an, non pa m se Francis, Enjenyè Wilson Production. So, videyo sa m pral fè kounya la, se yon review de X32 an, ki se Behringer X32 an. Ann gade avè m ansanm. Ok. Jodi an la, mwen fenk ouvè X32 sa. M ap pwofite tan pou m montre kèk moun kèk bagay ladan l. Ok. X32 sa, se yon miksè ki fèt pa Behringer, men anndan l se Midas. Midas se yon gwo konpayi ki fè gwo miksè, ki mete anndan l, anndan Behringer a, ki fè Behringer a gen non. Ok. Anndan miksè sa, ou genyen 30, m kwè 40 channel, but se 32 ki kòmsi kapab wè la. But se 40 channel li ye. Paske l gen some quarter inch channel tou. Ok. Ou gen channel 1, 2, jiska 16. Jiska 16 ki devan w lan. Apre sa ou genyen auxiliaire 1 jiska auxiliaire 8 ki nan lòt bò a. Nan bò sa nèt, ou vin jwenn main soti w la, ki se soti left avèk goch la. Anlè sa ou gen efè yo, anba sa ou gen gwoup pou mute yo. Apre sa, anlè la konsa, ou vin jwenn ekran, kote gen library an, ou gen meters yo, gen routing, I mean, routing yo, gen mute group, gen utility. Paske tout sa w fè yo la, kapab wè tout devan ekran an. E si w ap pale nan mikwo a gen sinyal, w ap wè tout ap monte la konsa. Tout sinyal ap monte la konsa. Ok. Nan tèt anlè sa la. Anlè sa la, e li gen configuration ladan li, li gen gate, li gen dynamic. Apre sa, ou jwenn equalizer a nan bò sa. Apre sa, nan lòt bò a, jwenn bus send yo. Apre sa, ou jwenn main bus. Monitor, tout equalizer, tout kontwole la. Ok. Sa se yon pati ladan. Alright. Kounya la. Nan bouton sa yo la, nou kapab wè nou gen bouton channel 1 a 16. Bouton channel 17 a 32. Nou gen auxiliary, USB FX return, nou gen bus master yo. Ok. Sa sa yo ye. Jan w wè l la, pa bliye nou te wè channel sa yo la, yo te 1 a 16. Si yo di nou miksè a se yon miksè 32 channel li ye, men lè n gade nan je nou, nou wè se yon miksè 1 a 16 channel li ye, nou ka di, a, gade sa moun yo fè n mesye, yo di non 32, men kounya ba n 16. Men kijan yo fè pou jwenn 32 channel la? Nan premye sa n gen devan nou, nou gen 1 a 16. Pou w jwenn aksè avèk channel 17 a 32 ke n pa gen devan je nou an la, ou peze bouton sa a, bouton sa ki la. Kounye a tout channel yo vin chanje nimewo, vin gen 17, 18, 29, jiska 32 channel. E konsa w fè l. Pou vin jwenn aksè avèk auxiliary yo tou, peze auxiliary. Kounye a men auxiliary tou devan avèk tout efè yo ladan l. Kounye a la, si w ta vle gen tout sa ki la yo, an ta di channel yo, bus yo, ou gen matrix yo, nan sa la, ou peze bus master, w ap vin jwenn tout la konsa. Bus master. Ou vin jwenn tout channel yo, ou vin gen auxiliary de 1 a 16 devan w nan la kounya la. 1 a 16 auxiliary. Nan auxiliary sa yo ladan pou fè, tankou fè monitor, tout bagay sa yo. Ok. Sa se youn. Ok, apre sa, ekran devan w nan la. Ok, kounya la, an ta di kounya n ap travay nan channel 1. Sa se channel 1 nou ye. Si n ta vle di konsa, nan channel 1 an nou vle mete, an ta di mete equalizer ladan. Depi w make, depi w peze sa, select, ou select channel 1 an, sa vle di kounya tout sa w ap fè nan, tout sa w ap fè kounya ap gen pou wè avèk channel 1 an. An ta di channel 1 an, nan channel 1 an, m ta renmen wè kòman equalizer nan channel 1 an ye. Kounya w al nan equalizer a, ou peze view. Lè w peze view la nan ekran, vin ba w equalizer a kounya la, kòman li ye nan equalizer a. Ou kapab wè nan ekran, sa se equalizer a. Sa equalizer a, ou ka fè sa w vle ladan, ou ka low cut ladan, tout sa w vle fè chanjman ladan, e ladan ou fè yo, nan equalizer a. Sa se equalizer a, wi, an ta di kounya la, ou ta vle mete yon gate oubyen yon efè ladan. Ou peze gate, kounya vin ba w gate la nan ekran. M ap peze konpresè, m peze konpresè a, vin ban m konpresè a la. Kounya m ta vle voye l nan auxiliary yo, lè m peze auxiliary view, auxiliary view, lè m peze auxiliary view, li ban m auxiliary yo. Auxiliary view, li voye m nan main house kounya la. Ok. An menm tan tou, m gen sa devan m tou, ekran an. M ka pa bezwen ale nan sou kote la yo, m ka vin nan ekran tou dwat la pou m fè tout sa m ap fè yo. Wè avèk ti bouton sa a, select page lan, an ta di kounya m nan home, m nan configuration, kounya m nan gate, se lè m peze l ankò, li vin ban mwen dynamic yo, li ban efè, I mean, konpresè, kounya lè m peze l ankò, li ban mwen equalizer, kounya la kapab wè nan equalizer sa gen sinyal ka pase ladan l. Kounye a la nan send yo, ladan m ap voye tout, m ap voye yo, sa se main nan, left and right la. Sa vle di nan ti bouton sa yo, m kapab fè tout sa m ka fè avèk sa. Olye ke m ale nan chak paj sa yo, pou m peze view, pou m wè chanje, avèk ti bouton sa, m ka fè tout sa m gen pou m fè yo. Ok. Kounye a nan ekran sa la. Nan ekran an, nou gen home, ki se tankou ou vle tounen nan main page la. Ou gen meters, ki se ki sa, se li menm k ap montre w ki sa k ap fèt nan tout channel yo an sèl kou, meters yo. Routing nan, ki se kijan w vle kòmsi pou w konfigire, I mean, mixer a, èske w ap gen lòt bagay ladan, èske w ap gen lòt soti deyò, èske w ap gen pou assign nan digital snake, e sa ki ba ou li. Ou gen setup la ki se kòmsi, ann ta di kounye a m vle mete yon iPad pou kontwole avèk son an. Men kijan m fè sa. Kounye a nan setup la, lè m al nan setup, non, nan routing, nan setup kounye a la, m peze setup. Lè m peze setup, li ban m sa, li ban m paj sa la. Nòmalman, l ta sipoze la konsa global la. Kounye a la m ale nan network. Kounye a la nan IP address la. IP address la dwe match avèk IP address ki nan iPad ou an lè w al nan, lè w fin download X32 Mixer a ladan. Kounye a la, menm nimewo ki nan IP address la e menm nimewo ki pral nan iPad ou a. Avèk sa yo, ou ka etire nimewo, wè jan m ap monte desann, ou ka mete nimewo ou vle ladan avèk sa yo. Kounye a, ou fè si ke tou lè de, ni nimewo ki nan iPad ou an nan mixer iPad la, se menm nimewo ak sa pou l ka konekte ansanm. Library a. Library a, li ka ba w tout bagay yo, tankou si w vle mete gate, tankou si w ta vle gon, ou ta vle fè yon premix nan yon enstriman, l ap ba ou tout. Ou vin gen efè yo, nan sa la ou gen tout lis de efè yo devan w pou chwazi sa w vle ladan. Nan mute yo. Nan mute sa la, li menm ladan ou vin chwazi kisa w vle pou ki mute nan tèl bagay. Utility yo, e la w wè tout bagay yo jan w vle l, vocal plate, efè, tout utility ou bezwen yo tout nan men w la. So, m panse an jeneral, gon bagay m poko montre nou. Ok, la nou wè genyen USB recorder. Sa, si w gon USB 4, ou ka mete l ladan epi w ap rekòde. Gade sa m ap fè, m ap peze view, li chanje konsa. Sa se lè m ap rekòde. Kounye a, si imajine m te gon son k ap jwe la, m t ap sèlman ale, m peze record. Lè m peze record la, ta sipoze ap rekòde kòm se rekòde kounye a la. Epi lè m fin rekòde, m stop li, m retire USB mwen ladan konsa mwen ap fonksyone. So, X32 an, se te yon quick review m te vle fè pou nou. Ban m eseye montre nou dèyè a tou pou at least n ap gon ide kòman dèyè a fèt. Ban m montre dèyè a. Ok, la dèyè a la. Nan dèyè sa la nou genyen input yo. Sa se sa ki antre yo. Anba sa la nou genyen auxiliary yo. Ni auxiliary in, ni auxiliary out. Sa se rès input ki la yo. Lòt bò a, sa se lòt output yo ye. Sa m kwè se, m kwè 9 oubyen 16. Sa se 16 antre li ye. 16 antre, 16 soti. La se pou entènèt. La se pou, tankou swa m itilize 4 Firewire, avèk sa itilize li. M panse se vrèman senp. Lòt bò a tou pou konpitè, mete konpitè sou li. So, se vrèman senp. Behringer X32, not bad, but sa pa anpeche ke se Mackie m chwazi pito. Ok, epi pou pa bliye pataje videyo sa. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun kapab wè li, pou plis moun kapab gen konesans de sa yo pa konnen. Pase konesans se richès. Mèsi anpil. Se te mwen menm, zanmi ou, frè ou, kouzen ou, Francis. Pataje, subscribe, pou n ka gen plis videyo toujou. Si w gen kesyon, men poze anba paj la, n ap reponn yo pou ou.